M ap di byenveni a tout moun pou jijman ki genyen ki pral pase jodi a. Nan jou ki te 5 mas 2020, a 5 è nan aprè midi, Berriot Leprince, li te avize lapolis sou yon ka asasina ki te fèt lakay li. Nou menm etanke responsab jistis, nou la pou nou bay jistis avèk moun ki merite jistis. Berriot Leprince, ou genyen kòm devwa pou w esplike tout sa ki te pase. Majistra, jan w di l lan, se mwen ki te avize lapolis e ou te la, ou te akonpanye lapolis pou te vin nan kay mwen pou te kapab asiste kòman sa te ye. Mwen m gon zam legal lakay mwen. Zam sa a, m gen setan depi m ap sèvi avè l. E madanm mwen arive tire sou demwazèl sa a. Fè yon lejitim defans. Mwen m pa konnen m te chita nan salon lakay mwen avèk yon ti bebe ke nou fenk genyen. M wè madanm mwen kouri pase. Lè m wè madanm mwen kouri pase, se gade m wè bal tire, madanm mwen gentan tire anvan, epi demwazèl sa a pran bal. Men demwazèl sa a se yon demwazèl ki te sèvi nou kòm yon pèsekisyon ki vin lakay mwen deja, dayè li ban m yon bal nan pwèt mwen deja, ok, li vin lakay mwen li t ap tire sou yon granmoun ki lakay mwen an, se mwen ki pouse ki pouse manmi an epi m pran bal la nan ponyèt mwen, ok, menm apre l fin fè aksyon sa m pa t menm m pa t janm wè l ankò, aprè yon tan lè l vini l vini pou l fizye madanm mwen. Mwen m panse ke nou bezwen jistis pou madanm mwen e sesi m bezwen pou madanm mwen retounen lakay li o pli vit ke posib paske mwen menm zam mwen son zam legal e sesi se lejitim defans ke l fè. Wi jij la paske m pa ka ret ankò. Madam, nou pa mande w lapawòl. E sesi li antre lakay mwen pa efraksyon, li pa pase nan baryè. Cheri kote l te pase? Eksplike jij lan. Li lakay mwen, li pase. Oh, silans! Li antre lakay mwen pa efraksyon. Pandan m ap fè manje nan kwizin lakay mwen, men kwizin lakay mwen an gen yon fenèt epitou m wè l ap pase sou tèt mi an, l ap rantre a zam. Kounye a, m pa t ap janm gon moun ki aksepte yon moun ap rantre a zam pou l kite w vin tiye w tout bon. Mari m gon zam legal lakay li. Mwen rantre nan chanm nan, m kouri m pran zam nan epi m fè lejitim defans m tire l. Sa tout moun te ka fè jij. M pa ka rete nan prizon ankò paske m gen lèt nan lestomak mwen jij. M pa kapab. M gon timoun m fèk gon timoun. Pa gen anyen ki di demwazèl la li menm li tire sou madanm ou. Paske li antre la nou pa regle okenn mak sou li. An se a di ke fòk te tire sou li, m pa m sot di w ke demwazèl sa ki la li banm yon bal deja ke m pa konn de ki premye de ki manigans li banm bal la. Ok bon, silans! M panse ta gen plis envestigasyon ki fèt pou nou konnen poukisa li ba ou l. Ebyen sa se wòl pa w. Ok. Mwen menm se aprè l fin banm bal la se lè l vin tire sou se lè l vin lakay mwen vin tire lè sa m te resi wè l ankò wi. E zam nan m te zam nan m te al m te fè demand zam nan e pa pou m te e pa pou m te fè foto se pou m te defann tèt mwen. Se vre. Mwen rekonèt ke zam ou an li egal. Men, pa gon atik ki di ke pandan ke w ap itilize yon zam ki legal, ou fè krim ansanm avè l. Li pa yon krim non, sa se lejitim defans. Lejitim defans. Non. Wi. Mosyon. Atik 26.2 a di konsa, Si arestasyon an li menm jije ilegal, jij la li menm sipoze libere kliyan m nan imedyatman. Wi se sa, wi se sa lalwa di. Li gon timoun nan tete, yon ti bebe fèt fèt, li gon lèt sou lestomak li, li pa sipoze rete nan prizon an ankò. Majistra, mwen vle liberasyon pou kliyan m nan imedyatman. Mèsi. Mwen chita. Charles, vous avez la parole. Atak! Oh, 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 oh! O, majistra, ki dezòd sa? Ki dezòd sa? Apa demwazèl la kouri? Tout bagay pase mal. Men fòk madanm mwen li jwenn liberasyon l. M pa ka Mesye, nou konprann. Ok? Kalme w. Sa k pase a, jij? Majistra, majistra, m dwe jwenn liberasyon. Kliyan nan pa koupab. M pa pran prèt la ankò, jij. Madanm mwen gen yon timoun, yon timoun e lakay li. E fòk kliyan m nan libere. Ok, mesye. Nou konprann. Jij di ti sa m si a, si e lage w ap lage m, lage m, m anvi wè pitit mwen an. Jij, èske l posib pou li pou kliyan m nan libere jodi a? Li pa posib. Paske nou gen ankèt n ap mennen sou zam nan, sou zam Berrio Leprince lan, ke madanm li li menm li fè krim sou lòt demwazèl lan. Ok. N ap fèmen seyans lan pou jodi an, n ap mete l pou yon lòt lè. Non, kidonk madanm mwen libere. Men mesye, m deja di w, m gen ankèt n ap mennen sou zam ou an. Non jij lan, zam mwen son zam legal, te ba w papye zam nan tout bagay nan men w, ou pa ka mande, ou pa ka mande pou l tounen nan prizon ankò. M pa ka ret nan prizon, m sonje pitit mwen jij, fòk ou konprann sa, Fò l libere, e fòk li libere. Nou konprann, nou konprann men m pa gen okenn anyen m ka fè, mwen vrèman dezole. Ok, nou fèmen seyans lan pou jodi an, n ap ba nou randevou yon lòt lè. Cheri, cheri. Ok, nou lib, nou ka ale lakay nou. Ay sa, sa se abi li ye, sa se abi li ye. Kòmandan, kòmandan. Sa se abi li ye. Leve madanm nan. Oh, oh, kòmandan, fè atansyon. Mache. E kounya? Vas-y, vas-y. Salut ou sou chanèl paw la ki se Elite Production abòne pataje kite yon kòmantè pou nou al abòne ansanm avèk chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bon travay kidonk lèw abòne ak chanèl Fodji aka a wap jwenn feyton le kidnapping wap jwenn ti soufri ke anpil nan nou renmen paske li gen anpil bèl egzanp ladann answit nap jwenn yn relasyon terrible sou chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bèl travay. Jan ke nou wèl bagay lan ki yon ti jan vrèman konplike kote Sandro li menm arive ap soufri pou le moman e answit Le prince kap soufri Liline kap soufri manmi an kap soufri Cassandra kap soufri kidonk tout moun la pou le moman gen pèn pa yo donk Cassandra nan prizon answit Liline nan prizon granmoun nan li menm ki pa sispann kenbe ti pitit lan answit le prince li menm kap dòmi kote ke li menm lap fè ti pitit la fè silans kidonk fatig lan kòmanse twòp nan kò le prince. Jan ke nou wèl Liline poko janm arive jwenn liberasyon l aprè ke Nayou li menm arive sove devan jij yo kote ke yo kouri dèyè Nayou yo pa arive kenbe Nayou bagay yo ki vrèman konplike Nayou pye Nayou bon Nayou gentan sove e Nayou pa gen pèsòn moun ki wè tras kote Nayou li menm fè kote ke Nayou li menm ap kouri li arive pèdi tout polisye sa yo ki te dèyè l lan. Donk Nayou ki vrèman entèlijan kote ke l pa reponn. Donk si Nayou te arive reponn sa te ka rive ke yo lage e ti demwazèl yo rele Liline nan ebyen pliske Nayou pa pa pale donk yo pral mennen ankèt pou kounye a la sou zam Berrio Leprince lan donk èske son zam legal oubyen son zam ki ilegal donk èske Liline li menm ap gen chans al nan menm selil ansanm avèk Cassandra kidonk nou poko konnen donk si Liline al tonbe nan menm selil ansanm avèk Cassandra m garanti w Liline mouri plimen. Jan ke nou wèl, Nayou li menm ki pa janm sispann ap bay pwoblèm, èske Nayou pa pral fè misyon pou bal sa ke li pran kote ke jij yo, avoka yo, polisye yo arive kite Nayou sove, èske Nayou li menm pa pral pa pral reyaji plis ansanm avèk Liline pa bliye. Tout sa kap pase yo, yap pase se Cassandra ki koz yo donk se pa Liline ni se pa Le Prince ki te arive tiye Landou, moun ki te tiye Landou an se te Cassandra, ebyen se Liline k ap peye tout sa Cassandra fè yo. Donk Liline ki toujou ap soufri, Liline depi nan epizòd feyton sa kote ke nap gade Liline li menm lap soufri e jiska mentnan Liline still toujou ap soufri e Liline ki vrèman nan vizaj li wap wè se yon moun ki vrèman mèg paske soufrans lan vrèman dur pou li. Donk èske ou menm ou tap asepte soufri konsa? Èske ou menm ou pa tap gentan dekouraje ansanm avèk lavi? Èske ou menm ou pa tap gentan prè pou tiye tèt ou? Men Liline toujou rete stil pozitif paske Liline met espwa ke demen si Dieu veut li ka bon. Donk bagay yo ki vrèman konplike. Istwa Liline se yon istwa ki tris. Istwa feyton Ti Soufri se yon istwa ki vrèman tris. Jan ke nou wè Liline pase anpil peripesi, Liline nan kote ke yo fè kadejak sou li, tout mal yo se pou Liline. Donk Liline kouraj, m panse ke solèy paw la gen poul leve, just pèsevere e answit toujou goumen ansanm avèk lavi e answit rete ansanm avèk Le Prince yon fason pou ke tout bagay arive regle jan ke yo gen pou yo regle. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou abòne ansanm avèk chanèl Fodji Ege e nou ka wè kap fè yon bèl travay sou chanèl Fodji, nap jwenn feyton sa ki se Ti Soufri, nap jwenn une relation terrible, answit nap jwenn feyton le kidnapping, nap wè pou yon lòt.